lougawou nou kenbe yè swa sou do kay yon dam. Nou wè l? Kòman w fè leve l sou? Kòman w fè leve l? Kòman w fè leve l? Ake lapriyè, chak fwa y ap pèsekite nou, y ap pèsekite nou, kounye a n ap priye, n ap priye, Bondye fè y sot tonbe, nou kenbe y. Ede nou priye plis. Non, m panse jan yon moun lou, kòman w fè kenbe l nan men w konsa la, jan moun lou. Non! Kenbe pi ak e. Mezanmi banm moutre nou figi lougawou a. Nou wè l? Nou wè l? Li ap trè difisil pou yon Ayisyen di w li pa tande pale de sa yo rele lougawou. Wi, m ap admèt ke ou gen dwa pa fè konesans avè l, men w ap tande pale de yon mo konsa. Dèfwa nou konn wè chat ap antre nan kay nou, sitou gen timoun la ki anndan kay la, nou konn di se lougawou. Enben, jodi a, aprè yon videyo ke m te poste, aprè anpil kòmantè, te pouse m pou l di m ke al fè yon rechèch sou sa k rele lougawou pou m pote yon ti konesans pou ou. Èske bagay sa li egziste vre, lougawou? Èske se Ayisyen ki envante l? Èske lè moun yo vole, anpil fwa nou konn tande y ap di moun sa yo kite po yo, èske li reyèl? Enben si yo fè l, kisa k konn rive yo aprè? M panse se tout kesyon sa yo ki nan tèt ou, tout sa ou te konn tande y ap di de sa k rele lougawou an, enben nou pote kèk ti detay pou ou nan videyo sa. Rete la, pa ale non, n ap pote l pou ou. M ap raple w tou pandan ke m ap fè videyo sa, li aswè. Yo pran kouran. E wi, pratik sa yo pa fòseman se Ayisyen ki envante l, sa nou rele lougawou a. Lougawou vini ann Ayiti, se sou tan kote ke Fransè yo menm te kolonize Ayiti, enben, piske yo kolonize Ayiti, yo vini avèk tout kilti yo, tout sa yo genyen, yo pote yo ba nou. Enben, se depi la tou, nou pral di Ayiti ap fè fas avèk sa k rele lougawou. Enben, kote lougawou a sòti menm? Ki kote li pran nesans? Kiyès ki vini avè l? Likantwòp oubyen likan. Sa se lòt non yo bay lougawou a. Enben, lougawou a vle di se yon moun ki transfòme an lou nan aswè pou l devore moun. Ou gen dwa pa konnen ki sa k lou a. Enben, men ni. Sa nou dwe konnen, anpil nan pratik sa yo se pa janm nou Ayisyen ki vin avèk yo. Yo soti nan mitoloji grèk, womèn, ejipsyen. Enben, se moun sa yo ki te kòmanse pratike jan de aktivite sa yo ki pèmèt jounen jodi a nou ta pale de lougawou. Men, nou dwe pridan. Gwo savan ki te konn ap ekri nan peryòd sa yo fè nou konnen nan yon dokiman ke yo jwenn nan peryòd wa Gilgamèch, ki t ap dirije Irik, yon pati Mezopotami ki fè pati peyi Irak jounen jodi a. Istwa yo jwenn nan dokiman sa a rakonte ke wa Gilgamèch, madanm li te fè ansyen mari l tounen lougawou. Fò m di w se pa bagay kounye a non, bagay sa a genyen plis pase 5000 ane depi l te pase. Yon ti tan aprè, fenomèn lougawou an ta pral parèt nan peyi Lagrès sou wa Likawon. Ebyen, Likawon li menm se te yon wa ki te derespekte dye yo nan fason ke misye t ap ba yo manje, fason l ap trete yo, fason l konpòte l anvè dye yo. Enben, Zes ta pral pran yon desizyon avèk misye, li ta pral di sa se yon derespektan, li ta pral fè misye tounen yon lougawou. Enben, pou rezon sa a tou, tout wa ta pral gen respè pou dye yo, paske yo konnen dan limedya ou y ap fè derespektan avèk dye yo, y ap sèvi yo, enben dye yo pral fè yo tounen lougawou. Fò n raple w ke non Likan an li soti nan Likawon. Kesyon ap poze tèt ou, poukisa dye yo te atribye enben fenomèn sa a avèk lou? Lè wa yo fè dezòd, yo konnen se avèk lou pou yo fè yo sanble. Enben, repons la li senp. Se paske nan peryòd sa a, lou yo se te bèt ki te plis mechan, bèt ki te plis kriyèl, ki te toujou ap atake moun, enben, yo pa t wè lòt bagay ke yo te ka fè wa yo tounen, lè yo derespekte dye yo, enben, se tounen yon lou. E lou an, nou konnen nan peryòd sa, jan n di an, li te konn atake moun e fè zak sou moun. Enben, se pou rezon sa, enben, wa yo te tounen lou. Bagay yo anpil, wi. Nan trèzyèm syèk, depi w fè yon timoun nan plèn lin, li gen fòt chans pou l lougawou. Imajine w kounye a ou menm ki se fanm, oubyen ou gen madanm ou ki vann gwo, epi ou ka imajine ki kantite strès li t ap genyen nan peryòd sa, Li pa konnen ki lè l pral akouche, l ap siveye èske pitit li pa pral fèt nan tan lalin nan anfòm. Hum, paske ou gentan konnen si l fèt nan tan sa yo, pitit ou a gen chans pou l lougawou. Youn nan lougawou ki te plis popilè ki te pran nesans nan peryòd sa a, li te pase nan peyi Almay, nan yon vil yo rele Bètgrèb nan ane 1500 yo. E se te lougawou ki te fè plis bri. Istwa fè konnen Peter Stubbe se youn nan moun nan peyi Almay ki te konn pratike anpil sa nou rele maji nwa. Enben, nan lavi pa gen anyen w ap fè ki pa gen konsekans. Enben, aprè tout pratik misye t ap fè yo, enben misye fini pa tounen sa nou rele yon lougawou kategorikman. Tout lannwit, misye ap mache devore moun, sa w tande a tou, mache nan nwit vin yon difikilte pou tout moun nan peryòd sa yo. Paske, depi w konnen w ap mache, w oblije pridan, paske w gentan konnen ou ka viktim. Enben, mache nan nwit te sanse entèdi. N ap raple w tou peryòd sa yo, pa t gen zafè limyè jan nou wè l jounen jodi a. Lè yo resi kenbe misye, misye avwe ke li menm li manje 13 timoun plis 2 fanm ansent. Nou ka konprann kijan fenomèn sa a misye te gentan anvayi vil sa a. Malgre evolisyon ki te genyen nan peryòd yo, enben tout Ewop la te fini pa kwè nan fenomèn sa yo rele fenomèn lougawou a. Ou ka toujou pa dakò l, men tèlman evolisyon lougawou a t ap pase prèske nan tout peyi, anben yo te oblije kwè l. Tout moun, tout peyi te aksèpte ke lougawou a l egziste nòmal paske yo gen prèv pou sa. Nan Jivodan, nan peyi Lafrans, nan ane 1700 yo, chak popilasyon an leve yo jwenn kèk moun ki mouri. Yo sispèk ke se yon bèt tankou lou k ap fè aksyon sa a lannwit. Enben, yo imajine yo ke sa k ap fèt lan li pa ka yon senp bèt, paske ou konnen lòm toujou ap panse, enben yo vin detekte ke enben aksyon sa yo se yon moun ki pou fè l, jamè li p ap janm yon lou vrèman. Se konsa, te vin gen anpil prensip ki te kòmanse ap etabli nan vil sa. Enben, depi w se lougawou, yo te konnen w te lougawou, depi w mouri, pa met espwa yo pral antere w gason m. Mèt kwè m, y ap boule w. Nan tèt yo, si ou menm ou antere konsa, ou ka reveye ankò, ou ka tounen lougawou, ou kontinye ap manje moun. Ben, yo te konn itilize yon metòd pou ke yo kapab kenbe yo nan peryòd sa. Se nou konnen nou te pale de zafè po a, enben, lè yo vole, yo kite po yo, enben, po sa a, yo pran l, yo boule l, oswa yo mete asid ladan l. Se vre, fenomèn lougawou a pran nesans, ap anvayi tout Ewop lan, enben sa pa anpeche ke yo jwenn solisyon an. Men, depi gen pwoblèm, depi w detekte pwoblèm nan, w ap jwenn solisyon an. Se vre Ewop lan t ap anvayi chak peyi te gen ti lougawou pa yo. Gen ki ba l plizyè non paske chak peyi li pote non pa l. Men se toujou menm bagay la ke yo fè. Tout sa k fèt yon jou, gen yon lè l ap fini. Enben, yo ta pral kòmanse jwenn solisyon yo avèk sa k rele fenomèn lougawou an ta pral kòmanse disparèt. Enben, se avèk evolisyon limyè ann Ewop lan, piske tout Ewop la pral klere, enben, leswa, tout moun pral kapab detekte kisa k ap fèt pi fasil. Enben, fenomèn lougawou a ta pral diminye gras avèk envansyon limyè. Nan ane 1940 yo, nou konnen lòm renmen sansasyon. Lè yon bagay fin pase, dèfwa yo kite istwa pou kapab konnen kisa k te pase. Se sa k fè nan ane 1940 yo, nan Hollywood, nou ta pral jwenn sa k rele e fim ke yo fè ki gen avèk karakteristik lougawou. The Wolf Man, apre sa nou ta pral jwenn tou Teen Wolf, ak plizyè lòt fim ki ta pral soti sou fenomèn nan. Chak moun rakonte l nan fason pa yo, selon kilti yo, selon peyi yo. Fenomèn sa fini pa gaye nan lemond antye. N ap raple, sou nan peryòd sa yo, te gen zafè kolonizasyon, grand pwisans yo te konn ap domine ti peyi yo, anben, men se rezon ki pral fè ke fenomèn lougawou an travèse fwontyè, yo rantre nan tout kontinan. Se vre, nan chak peyi, oubyen chak kontinan ke yo rive, yo gen fòm pa yo, se pa menm bagay la ki te genyen an Ewop la. E nou menm Ayisyen, kote nou jwenn bagay sa menm? Ya, m konnen se sa ou t ap poze tèt ou depi nan kòmansman videyo a. Enben, nou pote l pou ou. Nan peryòd sa yo, se Lafrans ki te gen plis lougawou. Yo vin sou plizyè non. Baragora, Birèt, Garach, Galipòt ak plizyè lòt non toujou ki te egziste nan peyi Lafrans alepòk sa a. Enben, piske nou konnen Lafrans se li ki te kolonize Ayiti, met nan tèt nou, Nou pa egare. N ap konprann ke Lafrans, pliske l te kolonize Ayiti, enben yo te deplase avèk tout kilti yo, enben yo te pote sa ki te rele lougawou a ban nou. Pa gen dout, se Lafrans ki vini avèk fenomèn lougawou a ann Ayiti. Nou pa bezwen fache. Se kolon fransè yo ki kite ti eritaj sa a pou nou, antanke Ayisyen. Gen yon peryòd de tan, esklav yo te kòmanse ap fè ti dezòd, yo te kòmanse ap mawon. Nou konnen, peryòd mawonaj ki te egziste bò kote esklav yo ki te santi yo pa t kapab ankò anba doulè, anba soufrans Fransè yo t ap fè yo pase. Yo te kòmanse mawon. Enben, Fransè yo, etanke moun ki entelijan, yo te kòmanse ap mache di kote ke lè esklav yo nan raje an, genyen sa k rele lougawou k ap manje yo. Enben, malgre esklav yo pa t janm wè fenomèn nan vrèman, men sa te rete nan tèt yo e yo te vin pè. Enben, piske yo te vin pè, enben, yo te rete nan tèt yo ke bagay la li egziste tout bon, malgre yo pa t janm wè l. Ou konnen non. Tout sa w tande, fè efè sou ou. Sa w gade tou, fè efè sou ou. Enben, mesye esklav yo te vini gen ti dout. Yo te kòmanse santi bagay yo nan san yo vrèman. Sa w tande a, nou kòmanse nan pratik la tou wi. Men m pa p ba w manti, nou pratike se vre, men sanble nou depase pratik pa yo. Paske yo menm se te lou ke yo te konn tounen, men nou menm nou tounen tout kalite bèt, tankou chat, chyen, poul, ou tande poul ki a pitit, kote k ap swiv moun leswa ou pa ka mache, bourik san tèt, on pakèt lòt. Gen lòt zòn menm ki gen fason pa l yo konprann sa k rele lougawou a. Si yon moun ou ta gen malè menm ou ta wè gen kèk bèt ki tèlman sanble nou pa konn wè, lè n wè yo menm nou pa gen lòt bagay ki nan tèt nou. Sitou kay sa gen yon moun ki nouris ladan l. Hum! Menm si w pa janm fè fas kare avèk yon bèt konsa, yon bagay konsa, ou pa ka oze w di lougawou an, fenomèn sa a li pa egziste ann Ayiti reyèlman vre. Sinon, mwen m raple m gen yon peryòd kote ke lè yo konn di m men ki jou yo konn ap sòti, m konn fè eksprè pou m chita, malgre m pa janm jwenn chans pou m ta kwaze avè yo yon jou, pou m wè lè y ap sòti kijan yo ye. Malgre m pa konnen si m t ap pè oubyen si m pa t ap pè, si m t ap kouri tou. Nan kòmansman videyo a nou ka wè ann Ewòp fenomèn sa a se te plis gason ki te konn tounen lougawou. Men se kòmsi lè nou vini Ayiti bagay yo chanje. Nou wè Ayiti yo konsidere se plis fi ki tounen lougawou. Sitou se granmoun yo lè yo kòmanse fin granmoun se yo menm yo konsidere kòm lougawou. Pa mande Bondye ou ta gon granmoun nan fanmi w ki lèd menm. Menm si l pa t konn anyen, tout chay ap tonbe sou li. Nou tèlman fin abitye avèk fenomèn nan, n ap ba yo ti sinon, move zèg. Tèlman nou santi nou alèz. Ayisyen pa konn doulè w. Sa w tande a, gen bèt depi yo wè l, yo gentan di w sa se yon lougawou. Paske yo pa abitye avè l, yo pa konnen l, depi yo wè l, anben sa se yon move zèg. Tankou bèt, ibou, chwèt, bèt sa yo se, m ka di se zwazo ki mache aswè oubyen yo vole aswè, se aswè yo fonksyone. Enben, si lajounen ou wè yo, e fòm yo tou. Hum! Yo pa twò inosan tou nan fòm yo non. Paske, hum, m sitou gade sa. Yo lèd anpil. Malgre fòm yo pa inosan, men fò m di w, yo se zwazo. Se vre, yo pa mache lajounen, yo pa fonksyone lajounen, yo mache lannwit. Se sa k fè y ap toujou etranj lè w wè yo lajounen. Men Ayisyen an, depi l kenbe youn ladan yo, li pa gen lòt bagay pou l di w. Swa l di w se gras avèk priyè l li t ap fè ke li kenbe l, oubyen nan lòt bagay li pa wè yo ki pèmèt li kenbe l. Oubyen nenpòt sa l kwè a, li fè w konnen se gras avèk sa l kwè a ki fè l kenbe lougawou sa. Pa ti koze nou gen isi. Men poutan, se yon zwazo wi. Eki. Ann avanse cha papa. M ap pwofite di w mwen fè videyo sa se pa pou m di w fenomèn sa li pa egziste ann Ayiti. Se yon fenomèn ki te la depi lontan. Se vre se pa nou Ayisyen ki te envante l, men nou aplike l, nou adapte avèk fenomèn nan. Li egziste byen reyèl. Sa k pi bèl lan, ann Ayiti, m pa kwè gen yon lwa ki egziste pou bèt sa yo oubyen pou fenomèn sa. Eben, fenomèn nan kontinye ap fè chimen l. Gen moun ki rive konsa, se yon fanmi ki kite l pou li, sa nou ka di yon eritaj. Gen moun tou, se paske yo enmègde kò yo nan chèche, yo twouve l, yo ba yo yon pren. Konsa m konn tande l. M pa konn si w konn tande l konsa tou. Enben, se sa k fè nou di fenomèn sa a, piske pa gen lwa ki egziste pou li, enben, li te byen egziste, li kontinye egziste, e li kontinye ap bay pwoblèm de jou an jou nan kominote ayisyèn nan. Nou pa fin ba w tout detay de lougawou a, men m panse ou gen yon ide de sa ki lougawou a menm. Ti konesans sa yo m swete ke yo itil ou e pa bliye pou w menm ou fè yon lòt moun viv menm konesans sa avèk ou. Si w te neglijan, m swete w mete sa an aplikasyon ke yo egziste reyèlman vre. W ap jwenn yo nan kay ou, W ap jwenn yo nan legliz la, w ap jwenn yo nan tout aktivite sosyal kote ki gen anpil moun, ebyen yo egziste. Sèlman m vle w pridan, pa fè inyorans, yo egziste tout bon. Gen yon pwovèb granmoun ki di, mapouya fas anba ou pa konn mal ni femèl. Ebyen, veye yo, veye yo m di w! Ekip, ale tande, ann mache cha. Pa bliye, videyo sa pou w pataje l avèk yon zanmi, like l, kite yon kòmantè e pa bliye pou di nou kisa w swete pou nou vini avèk li pou ou nan kòmantè ke w ap kite a. E si w potko abòne tou, pa neglije fè sa. E se sèl mwayen ke w ka ankouraje nou lè w abòne, pataje, like videyo nou yo sou tout platfòm nou yo, YouTube, Facebook, TikTok e tout kote ou jwenn videyo sa pase. Pa bliye, nou se Access Media TV.